Byen, bonswa tout moun ki prezan jodi an. Donk, nou prezan pou yon lòt trè bèl emisyon. Nou pral fè l. Magloire ap fè manèv teknik yo, epi Charles de Gaulle ap travay ansanm avèk Walter, ministre, notre ministre à nous. Donk, pou pèmèt ke tout moun k ap swiv emisyon sa a kapab viv yon trè bèl emisyon jodi an. Donk, jodi an se jedi 23 desanm 2021. Donk, n ap konte jou pou nou travèse nan lòt ane e pa bliye ke ane sa a, se yon ane ki ta sipoze gen fèt, puiske lane dènyè, malere ak malerèz pa t gen fèt, yo pa t nan fèt, paske sitiyasyon an te trè konplike, te gen pwoblèm ensekirite, te gen pwoblèm grangou, pwoblèm lamizè, e anfèt, ane sa a, èske pa genyen l? Sof sa k chanje, moun yo te mande k pou ale an asasinen, e jodi an pouvwa a nan men yon lòt gwoup moun ki ap akonpaye popilasyon an. Donk nou prezan jodi an pou yon lòt bèl emisyon. Mèsi a tout moun ki te rele m, ki te ekri m yè, menm jan yo te fè l pou Val ak Marco, pou deba ke nou te fè yè lan. Donk nou espere ke jodi an n ap fè yon lòt deba, yon bèl deba, kote ke n ap echanje ansanm avè w. Nou prezan pou yon lòt trè bèl emisyon. Bonswa GPPC toutan. Bonswa Valene ki pral rejwenn nou toutalè. Bonswa Prézi Monjean, Denip san fòs kote. Bonswa kanpàn, bonswa tout moun. Nou salye moun ki ap tande nou. E fò m genlè manke ekleraj paske yè ou te manke ban m ekleraj wi Magloire, genlè e pa t ou menm e te Walter. Yè m pa t bon menm non. Jodi a aranje w pou m bon bagay nèt. Wi, paske si kamera pa fè yon jan pou ou la, ou dòmi nan pwoblèm. Non, men m pa pi mal pase sa. Ou pa pi mal pase sa. M pa pi mal pase sa. Donk sa vle di ke fò nèg yo pa, Ok, fò nèg yo pa bay mwen. E monchè, nou salye tout moun. E sa fè nou plezi e ke nou la aprè midi a ankò pou emisyon Ayiti Deba, jan sa fèt dabitid. Donk nou gon ane ki sanse ap fini. Epi tout moun, prèske tout moun, bon, tout moun nèt ap mete le cap sur l'année 2022. Donk se peryòd Nowèl, se peryòd pataj, men pataj la fòk ou genyen, fòk ou genyen pou pataje. E gen anpil anpil moun ki, kou jan sa ye, y ap tann pou gen de moun ki lonje men ba yo. Donk, fen ane a li vrèman difisil, vrèman difisil, piske kidnaping nan pa kanpe, li kontinye. Moun yo gen difikilte pou yo vake a aktivite yo. Men, m te di sa lane dènyè, m ap di sa ane a ankò, nou poko prè pou nou egzije oubyen fòse gen yon chanjman ki fèt nan peyi Dayiti, piske nou se yon pèp, jan m di sa ase souvan, ki adapte nou. Nou adapte nou a tout sitiyasyon. E gen moun ki kritike fòmasyon mizikal ki deplase kite Ayiti, k al jwe an Repiblik Dominikèn, oubyen k ale jwe Miami, oubyen New York. E m tande moun sa yo, men grenn bagay m ap di yo, se ke yo pa mizisyen, yo pa mizisyen, yo pa yon konpayi son, yo pa pwomotè, sa vle di ke yo pa konprann. Paske pou w konprann moun sa yo, fò w ta mizisyen, fò w ta pwomotè, fò w ta animatè radyo, fòk ou ta yon konpayi de son k ap pwodui, epi lè sa ou t ap konprann ke moun sa yo pa gen lechwa, yo oblije kite peyi a, al kote yo kapab pèfòme. Epi tou, m pa vle nou twò mechan avèk atis yo. Depi 2018, nou pa janm kite yo fete, nou pa janm kite yo fè anyen non. 2018, 2018 konsa. Dayè 2018, depi mwa jiyè nou gate jiyè a. 2018 nou fè l konsa. Nwèl 2018, Nwèl 2019, Nwèl 2020, Nwèl 2021. Toujou gen kidnaping. Jiyè 2018, pwoblèm. Jiyè 2019, peyi lòk. Jiyè 2020, kowona. Jiyè 2021, asasina prezidan. Se peryòd sa yo wi atis fè lajan. Konprann sa m ap di a, m ta swete w ede m ladann wi, pou moun yo konprann sa m ap di a. Egzakteman. Gen 3 peryòd on moun ki atis, ki nan mizik ka fè ti kòb. Les vacances d'été. Yo rele sa grandes vacances. Lè gen vakans. Dezyèm peryòd yo ka fè ti kòb ankò, se lè fin d'année, fête de fin d'année, an desanm. Lòt lè yo fè ti kòb ankò, se nan mwa janvye, fevriye, lè gen kanaval. 2018, nou pa kite w fete Nwèl. 2019, nou pa kite w fete Nwèl. 2020, nou pa kite w fete Nwèl. 2021, nou pa kite w fete Nwèl. 2018, nou bòykote w nan kanaval. 2019, nou pa kite w fè l. 2020, nou pa kite w fè l. 2021, Jovenel fè yon jan l fè yon bagay e Pòdepè lakay li. Men tout moun di e pa t kanaval vre, kou yo pa ka ale. 2018, nou fè 6, 7 jiyè. 2019, nou fè peyi lòk. 2020, gen kowona. 2021, nou tiye prezidan. Donk, de kisa nou vle moun ki atis k ap fè mizik yo viv? Donk, kounye a, lè nou gen pwoblèm aske yo deplase kite peyi Dayiti pou y al yon lòt kote pou yo viv, kisa nou mande yo fè? Epi tou, m pa vle nou mechan avèk atis yo konsa. Atis yo ede nou anpil, yo fè anpil mizik pou nou. Dayè, lè n al nan bèl sware yo, e mizik yo n al danse. Fò nou respekte yo. Y ap travay. Nou twò mechan ak atis yo. E si w pèmèt mwen di, Jan, konbyen fwa al nan sware, e trè souvan moun yo plis amize yo nan machin yo, lakay yo, ap tande mizik lan tout tan, e yo pa, bon, gen de moun ki pa janm al nan yon bal, ki pa janm achte yon kat. Pa janm al nan yon bal, pa janm achte yon kat, kòman yo viv? Nou pa janm achte yon CD. Wi, vwala. Èske nou konn kòman yo viv? Nou pa janm achte yo sou entènèt, nou pa janm achte yo. Men nou gen mizik yo. Sa vle di ke n ap tande mizik atis yo toutan. Epi nou pa dakò pou yo viv. Nou pa dakò pou yo egziste. Nou pa vle yo fè kanaval, nou pa vle yo nan vakans dete, nou pa, nou toujou di pa gen Nwèl, yo pa nan fèt Nwèl. N ap mande yo pou yo angaje yo politikman. E nou mechan avè yo paske nou menm nou deplase. Nou menm ke peyi a bon ke l pa bon, n al travay labank, ke l bon ke l pa bon, n al lekòl, ke l bon ke l pa bon, n vin nan radyo, ke l bon ke l pa bon, n al nan biznis nou. Ke peyi a bon, ke l pa bon, n fè tout afè nou. Men nou mande tout moun ki atis, tout moun ki mizisyen, yo menm, kòm peyi a gen pwoblèm, piga yo fè anyen. Nou twò mechan avè yo. Nou twò mechan avè yo. Donk e nòmal yo fè yon ti deplase. Y al lòt kote. Paske m t ap di sa lane dènyè, m retounen sou sa m t ap di a, m t ap di sa lane dènyè, lè m gade volim moun ki soti, ki al nan sware, k al nan bal, m di kèt, m pa bezwen pale pou bagay kidnaping ankò, paske pèp sa a se yon pèp ki reziyen l. Men ane sa a yo fè menm jan wi. Pa kote, wi prezidan. Ane sa a moun yo deplase toujou. Bon kounye a mwen m ap mande èske se pa rapò a strès ke moun yo genyen yo di kèlkeswa sa sa l koute yo, y ap deplase pou y al anmize yo, paske yo pa ka kite strès touye yo, oubyen se di moun yo di sa l fè l fè, jan l pase l pase, pa gen kidnaping vre, moun yo deplase. Mwen m resi fè yon sòti, bon sa avan m t ap pale kanpany, m resi fè yon sòti avanyè, m gentan prepare m pou m dòmi nan otèl. Paske m di kèt, 3 zè di maten, bal fini, lari a blanch, peyi a gen kidnaping, fò nèg chèche yon kote, swa nan El Rancho a, oubyen nan Oasis, oubyen nan anviwònman an, ou chèche yon kote ou dòmi. Demen maten w al lakay ou. Lè l fin jou nèt alò. A, monchè, letan pou m kite anndan pou m soti, m al pran machin mwen. 4 è. E paske, non, men paske machin mwen ret deyò a. Tout moun ale. Alò, fò m di w, Prezidan Jean, mwen panse ke gen plizyè rezon ki eksplike sa, enfin, nan kesyon fason ke moun yo wè atis yo, men nan kesyon bal la, jan w di l, trè souvan, ou wè ke gen de sware ou panse ke pa t ap gen moun. Efektivman, pa gen kantite moun ki te sipoze genyen kòm dabitid. Men gen yon kantite deplasman ki rezonab. Men kite m di w, Prezidan.